Oh, a pa misye k la? Oh, kòman sa menm? Ou pa ban m respè avan menm? Ban m di w yon bagay. W ap pase nan yon wout, ou wè m kanpe, ou pa menm di m bonswa menm, ou annik di bon fè m kado minit anben telefòn ou. E pa fòt mwen cheri, m jis pran 2 minit. M pa ka konprann menm menm menm. Telefòn mwen nan men w, fè m kado minit. Ou pa konn di bonswa ki wè te lekòl. Kiyès ki paran w? Hum? Poukisa tout bagay sa? Paske ou pèmèt anpil wi. On minit m mande w. W ap pase nan yon wout ou pa menm di m bonswa w ap mande m minit epi w ap vin joure m met sou li ankò. On minit m mande w si w kapab ban mwen l, ban mwen l. Si m kapab ba ou l, ba ou l. Lè m met men nan kòlèt mwen ou fini. E pa met men nan kòlèt, on minit m mande w wi. On minit m mande w wi. E si w vle? Li tankou moun ki te leve nan pak. Sa va gade w. Sa va gade m. Ou pa wont menm non. Kòman pou m wont la? Bèl timoun tankou w pa ka pase pou di, bonswa, fè m kado minit silvouplè. Kot sa w pa ka di a? M pa di pou fè m esplikasyon. Jis ban m on minit. On minit m mande w. Fè m kado minit lan non. M pa gen minit mwen di w ou pa konn pale ansanm avèk moun. On minit m mande w, si w vle ban m. M pa ka ba w minit. Ou pa konn pale ak moun w ap mande minit. Kòman sa? Pa fè m sa. Bonswa. Bonswa. Eskize medam, m ap pase la, m wè de bèl timoun tankou nou, nou pa ta dwe sipoze ap fè diskisyon konsa. Sa pa gade w non. Kot sa gade w? Hum? Poukisa nou voye m ale konsa? Se jis, e m wè l pa fè sans menm. Pandan ke nou se de bèl timoun, epi n ap fè diskisyon antre nou, m panse. Sa sa gade w. Wi, sa rele soumoun. Ou wè de moun kanpe nan wout w ap pase. Al nan wout ou fini ou pa prese? Oh, sa pa rele soumoun, se jis m wè l pa. Kijan sa rele? But, m pa wè poukisa nou jis oblije reyaji avè m konsa. Jis, m jis ap pase la, m wè de bèl timoun nou ye, li pa te sipoze fè sans pou n ap joure nan mitan wout la, nou wè sa pa bon. But, kòm m wè e konsa nou pale ansanm avè m, bon, si l bon pou nou, n a wè l. Dakò? Ah, ou te dwe ale deja. Ale. Yow, on blofè w te ye man. Sa gen 2 semèn, yon telefòn nan men w man, ou pa janm di m anyen, e m te di w konsa pou pa rejte bo man, frè m nan telefòn nan men w, ou pa janm fè sa man. Ah monchè, m pa asap telefòn nan ba ou. Sa m pa asap, sa pale m la, kès ki asap la? Se toujou mawo ble man. Mawo ble, bon moun pa menm konnen telefòn nan, w pap di asap. Ah monchè, ke m pa konnen la, bo ap pale moun nan de moun. Se yon grenn senk li te ye man. Si m te konn yon blofè w te pa ta, m pa t ap an afè avè w non. Anben, bon mwen m pa. Kot telefòn nan men? M pa telefòn nan lontan sa. Asap boy ap ba ou. M te ka fè w mawon zòn nan la papa. Kiyès ki asap boy? M pa di de asap boy la non, m pa konnen l non menm. Anben misye ap ba w telefòn nan. Lè l ba w telefòn nan w ap wè kiyès. Kòman m pa wè kiyès la? E ou m te bay telefòn nan, e pa asap non m te bay li, ou menm menm. Sa misye ap di m la? Kiyès m, e ou m te annafè, m pa t konn asap w ap pale m nan. Antouka frè m bay asap boy telefòn nan ba ou lontan sa. Yo, kale m telefòn nan non mèt la. Telefòn nan men asap boy menn. Ah, sa l di nou an bon vre, nou pa ka kanpe nan yon lari n ap fè zen. Men tout sa akoz de ou tou pa konn di bonswa. E pa de kesyon de sa yon minit m te mande w. Men w pa konn di bonswa, ou te sipoze di bonswa. Ok, sorry. Ok, pa gen pwoblèm, nou pa fè zen nan wout la ankò. But, kote w prale menm? Ki wa la m prale wi, ou menm? Mwen menm, yon moun m ap tann wi. Kijan w rele menm? Ah, ou konnen, m rele Brensani, ou menm? Mwen rele Jessica. Kijan manman w ye? Fanmi mwen. Tout fanmi m anfòm nèt wi. Men, m ap ba w minit lan wi. Men m pa gen anpil minit. Epi tou w ap tou met nimewo la pou mwen pou n ka pale plis, ok? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Bonswa. Oh, bonswa. Kijan w ye? M anfòm wi, e ou menm? M ka chita? Wi. Mèsi. Woy, e pa w ap fè bak, poukisa? E pa pou anyen non. Men, si m di w èske m mèt chita ou ka kole ansanm avè m, sa pa anyen? Oh. Men, m panse kòmsi m pa an bon eta kòmsi pou m chita bò kote w la. Kòman w pa an bon eta? E pa moun menm jan ansanm avè m ou ye? Sa pa anyen. M pa di sa non. Kòman sa wè fè a ba w telefòn nan? Sa m konn de a sa bò w ap pale m nan. Antouka m pral kot misye menn pou m pran telefòn nan ba ou. Kilè m ap jwenn li la? Ah m pa konnen, mwen pase pita oubyen demen. Ah w ap mawon zòn nan papa. Ah pase la. Ok. Pase twalèt. Bon kijan w ye? Mwen anfòm wi. Ok, kijan w rele menm? Non pa m se Jessica e ou menm? Non pa m se Asap wi. Yo rele m Asap. Bon, ok, nou pap ka zanmi? Oh! Zanmi? Wi, sa vle di ke nou p ap kapab? Bon, m pa di nou pa kapab non, men m sezi, bon, nou pa menm moun kòmsi la, paran w avèk paran m, kòmsi menm ou gen paran, men menm m pa gen paran. Ou se pitit gran nèg, oh! Men sa pa anyen, m konnen ke paran m ka gen ti mwayen. Men si paran m pa gen mwayen, sa pa vle di ke m pa ka zanmi w pou sa. E menm moun ou ye ansanm avè m, nou gen menm sa k ap koule nan venn nou. M konprann wi, men tankou si w vin zanmi m la, tonton gon mòd li fè fòkè avè m, m konn al siye machin lakay li an. Lè m t ap siye machin lakay li an, ou te pase, ou te wè m. Ebyen, li pa t ban m kòb non. Li gon jan li imilye moun. Tankou li gade m mal. Non, e pa imilye l te imilye w non. M te wè l vin anndan an, li t ap chache kòb. Li te di konsa, li pa gen likid. Ou konprann sa m di w lan? Li te di l pa genyen sa k fè sa. Men e pa imilye l te imilye w pou sa. Non, kounya, men, li ka pa, kounya si l konnen ou zanmi m kounya la, li pral, m pa konnen. M pa kwè l ap konnen ke m zanmi ansanm avè w. Paske m pa konn kiyès ki pral di l. Ho ho! Bonswa. Bonswa. On dirè m ap gade w la, m wè w sanble yon ti zwazo. Ou konn ti zwazo tankou ti gid ki gen plizyè ti koulè, ki gen ti ble, ti jòn, ti mov. Wi, mèsi. Se sa m wè w sanble. Wouch. Se sa m ap gade w, m wè m santi m ta akonpanye w tou. Pou m ap vole sou chak branch ansanm avè w. Wouch. Yeah, se sa m santi m ta fè. Ou vrèman bèl. Ou epatant. Mèsi. Waw! M pa t panse si te gen moun tankou nou ki egziste sou tè sa, sensèman. Genyen, genyen, apa m la. Bon, so, an pasan, non pa m se Flannè vil la. Ok. Non, se blag m ap fè. So, non pa m se Dave. Ok, non pa m se Kika. Kika, anchante Kika. Anchante Dave. Waw, ou ka janti men soup. Mèsi. Pi wo a la m rete. Pi wo a la w abite? Ok, dakò. Dakò. M menm abite pa lwen bò isi a. Ok. Ok, Kika. Dakò, Dave. M te kontan rankontre w. Ni mwen tou. So m ka akonpanye w pi wo? Kote w pral la? Non, m pral desann avèk kèlke zanmi m, nou pral desann al achte yon bagay. Enben ok, sa p ap deranje si w ta ban m nimewo w? Ok. Ok. Nou ka kòmanse. Ah, ok. Mesye, gade, gade m santi bon. Mèsi. Ok, dakò. Ou tande sa m di w lan? M tande sa w di m nan wi, men m pa konnen, men menm tou, m pa gen pwoblèm pou m zanmi avè w non. E m ta renmen zanmi avè w, se vre, men m pa konnen, paske nou pa menm moun, paran w gen lajan. Pa di sa, m pa di w pa di sa, pa di sa, pa di sa, sa pa anyen. Sa ka rive paran w pa la, paran w pa gen mwayen, men sa pa anyen pou zanmi ansanm avè m. Ebyen, m pa gen pwoblèm non. Anben ok, mèsi. M kontan wi, men. Bon, ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn non. Bon, m pa gen kòb, ak kisa m pral achte telefòn mezanmi? Menm manje, kounya la, si e pa kay yon vwazin m pase pou m pran yon ti manje. W ap fè m ri. Non, e pa serye. Ok, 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 ou pa bezwen bay non. E si ke m ba w kòb la pou achte telefòn nan, w ap achte l? Oh! Kote w al jwenn kòb sa? E pa timoun ou ye? Non, mwen menm, depi m bezwen kòb m mande tonton m li, l ap ban mwen l wi. Kounye a, l al mande w sa w pral fè ak kòb la. M ap di l, m ap ba l yon manti, epi tou m ap pot kòb lan pou ou. Oh! Kounye a, w ap ban m kòb pou m achte telefòn? Wi, m ap ba w kòb la pou w achte telefòn nan. Ebyen, mèsi. Kounye a, e pa plis telefòn nan ki enpòtan non. Ban m kòb pou m manje. Ban m kòb pou m manje. Manje yo ladann tou, epi tou rad tou. Avan yè m wè w vin travay kot tonton m nan a ti rad sa, m jwenn ou avè l ankò. Pa di m imilye w pou sa non, men m vle w chanje l. Konprann sa m di w lan? Sa e rad, sa e rad prefere m. Kòman m pral fè chanje l la? Pa gen rad prefere, sa pa anyen, w ap just chanje rad lan. Men, bon, m pa gen kòb pou m achte lòt rad. E rad sa menm? M di w m pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb. W ap ban m kòb pou m achte rad tou? Wi, m ap ba w kòb pou achte rad. Kounye a la, kote w al jwenn tout kòb sa yo? M ap jwenn li. Ebyen, ok, mèsi. Kounye a, kilè w ap ban mwen? Lè m ap kwaze ansanm avè w ankò, m ap di w kilè. Lòt semèn. N ap kwaze epitou m ap ba w l, ok? Ebyen, ok, mèsi. Ok, mèsi, wi. Ok. Kounye a, kilè n ap wè ankò? M di w konsa n ap wè lòt semèn. Ou konnen yon wout pou desann anba a? Gon kote k gen kay. E non wout ou pase nan mitan kay yo. Wi. Ok, epitou n ap tou ale. M ap tou wè w. Ok? W ap wè m la? Kounye a, mwen k ap vin kote w la? Wi, w ap vin kote m. W ap kite kòb la pou mwen? Wi, dakò. Ok, mèsi. Bye bye. Ok. Dakò. Oh! Gade, m sezi. Bon, èske e tout bon? Talè, m pa kwè nou rèv m ye non. Ti fi sa, m konnen li, mezanmi, papa l gen mwayen. Li mande m zanmi, l ap ban m kòb pou m manje, pou m achte telefòn, achte rad. Ah bon, m sove. M al kot nèg yo, m al di yo. M al di yo sa. Bon, m ale. Se, m gen kèk semèn depi m pa vin nan jaden an. Gade, kou manman. Mezanmi, ti bwa, oh, gade ti bwa konkonm yo. Hey! Ti bwa konkonm yo kòmanse ap bon. Kou manman, gade, gade, gade ti pat swis mwen yo. Se, men gen, fò m ta pase men ladan yo, gade vye raje. Raje sa yo, gade ti bwa nouris mwen. Kou manman. Ooh! Gade ti joumou mwen. Orevwa. Orevwa. Dakò. Te kontan wè w. Ni mwen tou. Ta fon ti bo mwen. Pwochèn fwa. Pwochèn fwa. Ok. Oh, ti bo machin m chèch wi. On lòt semèn. Ok, dakò. Dakò. Ye! Gade bò wout la mesye, moun yo pa pwòpte sa menm. Monchè banm fè yon ti repoze m la. Ay, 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 fout vye kò a pa fin bon menm. Monchè jodi a la fòm jwenn fanm nan. Fòl pase la kanmenm, fòm jwenn fanm nan kanmenm mwen menm. Non monchè fòm jwenn fanm nan. E m pa vin wè m ap bwè kleren tou non fanm sa, m pa konn si e kretyèn li ye, li pa renmen lè m ap bay non. Ay, m ap sere l nan bouda lòt pòch la. Wouy, fanm sa mesye, depi m wè fanm nan m santi m alèz. Fanm sa fòm genyen l nan vi m kanmenm. Non, fòm genyen l. Dayè mwen menm se jadinye m ye. E mwen gen bèt, m gen pil bagay. Mwen monchè fòm ba fanm sa. Fanm nan mwen renmen fanm nan twòp. Men vye wè fanm nan. Ti kè m se pip pip. Pitit, ki sa ye la madanm? Pitit oh! Mwa! Mwa! Dat m pa wè w. Bon se ni sè m gen zen pou ou. Ki zen sa pitit banm zen. E pa ti zen m tèlman sezi. Kòman? Pitit se kè m kale. Kòman e kè w kale an pitit? M bo sè m. M sot jwenn yon jenòm anba a la k ap pale avè m oh l santi l ta vole. M pa konnen si se zwazo. Mezanmi sè m. Kounye a la m pa konn si se Sipèman li ye oh l ta vole avè m sou chak ti branch. Pitit tèlman sezi lè l di m sa. Epi l ap vin di m konsa oh pou m fè ti bo pou li. Depi kilè m te konn mouche? Li wo, l gon wave nan tèt li. Sa nan kòlèt. Te wè moun nan kòlèt. Sa fè anpil wi, pandan w ap pale sa pitit. Ki se pou w wi. E pou sa m renmen w lan. M annik fin fèmen baryè a m sonje grann mwen mesye. Kounya la m ap degaje m antre Pòtoprens la, ban m mande James sa k pase non menn. Yow! Ah nèg yo te di m Matisan pa bon menn. Mwen m ap degaje m pou m vini la wi menn. Ay nèg yo di m yo pran poz la menn. Nèg yo di m, nèg yo te di m li pa kòrèk kounya menn. M ap degaje m pou m vini la wi menn. Ay m sot rele Brad la, Brad di m tout bagay oke m ka vini menn. Ah monchè m t ap byen trip monchè. Se pa t pou bagay sa m pa t ap janm vini monchè. M t ap byen trip lòt bò a la wi menn. Ya enben oke kite m vini non menn. Fè ti ba nou papa. Jere ti ba nou an efè men m ap rive sou ou la menn. Shit man. Pa t menm anvi kite grann mwen la pou kò l vre non menn. Ban m di w pitit, gon jenòm ki te bò lakay la. Men li pa tèlman bèl non. Men li pasab, li pasab. Ou konprann sa m ap di w la? Men ou menm, m ap chache yon amitye ansanm avèk jenòm sa. Enterese. Men m pa konn si tonton m ap vle. Pou jan jenòm nan ye a, sa vle di ke li pa gen mwayen bagay sa yo. Li konn vin kay tonton m nan, li konn vin siye machin pou tonton m. Oh, tonton w gen dwa pa pran l wi. Poukisa? Ah, ou konnen tonton. Imajine w fò moun nan gen kòb nan men l bagay. E ou yon timoun ou ye fò yo ba w kòb pou bezwen al fè zong. Tonton ka pa pran l. Ah, menm si sa pa anyen, sa ka rive m renmen moun nan. Enben, depi w renmen, reziyen w, pale sa a tonton pou wè sa l ka di w, m pa konnen. Antouka, èske ou ap ban mwen konsèy tankou pou m renmen ansanm avè l oubyen? Bon, men menm konsèy m ta ba w men menm, men m pa nan ti bagay ti pwentè machin sa yo men menm. Paske lè n ap kòman sa? Oh, kòman kòman sa? Ah bon di moun nan se siye l konn siye machin kay tonton w kounya la w bezwen pran l. M pa konprann. Ou genlè pa konn gade w nan miwa, se wè nan plakèt do w wè sa l make? Bèl timoun. Yo pa di w pran potè, yo pa di w pran siyè machin. M konprann wi, men e poutèt sa pou w ap pran moun ki gen kòb tou? Kounya ban m di w, lè w bezwen soti pou mete ti zong ou kounya la, konbyen l pral ba w? 5 goud? Tonton m ap ban mwen l? Kòman tonton ap ba w? Bon w renmen w avèk yon moun kounya w di tonton ap ba w. Gade machè, reprann ou tande. Shit man. Pa ka fè ayisyen konfyans non mesye. Ayy. Te fè mwen gen yon pakèt tan nan men nèg la, nan pa janm di mwen anyen, pa janm pote l. Sa m pa renmen nan afè ayisyen man. Depi nan abitye wè w nan yon zòn, li panse ke, you know, fuck man. Panse avan w ale tande bestie. Alo ok, bye bye. M te kontan wè w. Ok sè. Oh, ou pa bezwen kouri non, pa misye men, ou pa bezwen kouri. Kot telefòn nan m te ba w mesye a men? Sa men. Kot telefòn?